Bonswa, byenvini nan emisyon Sa w dwe konnen Echo Jounal pote pou ou. Jodi an nou pral pale w de kèk gwòt ki gen an Ayiti ki bò yo ye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye. Men kèk gwòt nou kapab vizite nan peyi Dayiti. Gwòt Marijàn, w ap jwenn li Pòtapiman. Se pi long gwòt Ayiti konnen. Nou gen gwòt Beloni, n ap jwenn li nan Pestèl, Jeremi. Nou gen gwòt Kounoubwa, n ap jwenn li nan Kanperen. Li gen yon gwo vid souteren. Nou gen gwòt Mòl Sen Nikola yo, ki se gwòt Mariza e twou Prenston. Genyen gwòt Sen Rafayèl nan komin Sen Rafayèl. Gwòt Dikini nan komin Kafou, presizeman nan Dikini 63. Nou gen Twou Bondye nan Pòdepè, depatman Nòdwès. Nou gen Gwòt Anakawona nan Peti Boukan, twazyèm seksyon kominal Gresye. Nou gen Gwòt Jan Zenga, Machan Desalin, depatman Latibonit. Peyi nou Ayiti, nou gen Gwòt Mari Lwiz Boumba, ki nan antre Gwòt Pòtoprens. Nou gen Gwòt Sen Fransis, se yon gwòt ki Sen Michèl de Latalay. Nou gen Gwòt Loran, se Sen Michèl de Latalay w ap jwenn li, depatman Latibonit. Nou gen Gwòt Benwa Batravil, antre gwòt komin Sè Kavajal, depatman Sant. Nou gen Gwòt Chalmay Peralt, komin Sè Kavajal, depatman Sant. Nou gen Twou di Dyab, Gwòt Simbi, Twou Chapèl, w ap jwenn li Lagonav. Nou gen Gwòt Etna, Fodwèt, Akayè, depatman Latibonit. Nou gen Gwòt Mari Antwàn, Dondon. Nou gen Gwòt Elachit de Yakouba, n ap jwenn li Plezans, depatman Nò. Nou gen Gwòt Twou Bondye, Pòdepè. Men lòt gwòt nou kapab vizite. Nou gen gwòt Baladey, Chansòlmè nan Nòdwès. Nou gen gwòt Tabou Dyab, Wòch a Bato, depatman Sid. Nou gen gwòt Koladè, gwòt Mari Goven, gwòt Mapou, gwòt di Debwa, gwòt Kadelya nan Dondon, gwòt Bawòk, gwòt Layay, gwòt Sen Maten, gwòt Lasous. Ti se yon batan nan depi apre 12 janvye. Frè m, sè m, se la nou mete yon bout jodi an nan emisyon Sa w dwe konnen. Nou te pale jodi an de gwòt yo. N ap ba w randevou pou yon lòt emisyon k ap pi bèl ke sa. Ou kapab abòne avèk nou sou YouTube, Facebook, Twitter. Epi ou ka vizite nou sou www.echojournal.net. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Ayiti cheri pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè.